founi je gade enpi chèche konnen kòman sa te pase. Jameson Alexandre se moun Fon Wòy, yon lokalite nan komin Batiste, vwazinay komin Savanèt. Samdi 23 jiyè 2022 a, se gran etonman lè papa Jameson, ki rele Beaujean Alexandre, t ale chèche pitit gason li ki te mouri lakay zanmi l ki te kenbe l pou li depi semèn pase a nan Elias Pin. Papa Jameson vini ak Jameson pou rejwenn ak kire pawas Savanèt lan pou pase kòdon sou jennonm sa ke tout moun konnen ki te mouri depi nan mwa oktòb ane pase. Bon, misye pran ti doulè vandredi, dimanch, bò 1 è dimanch. Johnson te mouri nan mwa doktòb. An oktòb ane pase. Kounye a, m kwè te gen yon 10 mwa mouri konsa. Aprè sa, yo vin rele m, moun ki rekonèt mwen, yo antre nan Repiblik Sendomeng. Elias Pin. Moun ki rekonèt li kenbe l pou mwen, yo voye chache l. M al yon premyè jou, m pa jwenn li. M al yon dezyèm, m pa jwenn li. Sou twazyèm nan, yo kenbe l pou mwen, m ale m jwenn li. Gran sè li, Natilia Alexandre, ki resevwa Jameson Alexandre lakay li nan Hòy, yon lokalite nan dezyèm seksyon Layay, komin Savanèt, ap eksplike kòman Jameson te arive mouri. Kenbe l ale nan twalèt, li pa ka leve. Pi devan li tonbe. Kote l tonbe a, li vin santi l pa byen, li retounen. Pandan l retounen, l ap rive nan lento pòt la, l tonbe. Kote l tonbe a, yon doulè vin pran l nan ponyèt. Se bat yo bat avè l, li rive, li fè jounen samdi a, men revini l revini, ou mèt rive la w ap pale avè l, li pa wè w. Li pa wè nan zye. Li pa wè nan zye, li pa konn kiyès k ap pale avè l la. Li mouri nan dimanch avèk 3 zè. Depi 10 è. Maladi a pran l vandredi? Depi 10 è moun kite kay la pou li. Li gentan gate? Wi. Dimanch aprè midi l mouri? Epi dimanch swa, disi 10 è di swa l gentan gate? Wi. Vin gwo, figi l vin melanje. Lè sa bò zòn 10 è e kite kay la pou li. Lendi byen bonè se san antèman. Li pa ka tann anyen. N al antere l nan lendi. Wi. Papa Jameson, ki se Beaujean Alexandre, aprè li fin sot pase kòdon sou Jameson kay pè a, ap bay detay sou kòman li konprann disparisyon ak retwouvay pitit gason li. Alò, nou aprann li gen yon lòt sè l ki te mouri tou. Wi, premyèman. Kòman l rakonte istwa sa a? Li poko rakonte. Li poko rakonte li. Non. Men gen moun ki di, donk li di sè l la te menm kote avè l. Èske ou gen son sa a tou? Bon, m tande rimè ap kouri, men mwen m di ok, mwen poko di m sa. Men kounye a la nou sot kote pè a avè l? Wi, nou sot. Pè a fè remèd pou li? Pè a fè remèd. Kòman l ye la aprè nou wè remèd li fè pou li a? Bon, kounye a, m wè l nan tèm li, men mwen m poko pale avè l. Ou poko pale avè l. Dakò. Kòman w konprann fenomèn sa a ki pase a? Bon, fenomèn nan kòman m konprann li? Bon, gen kèk moun ki genlè sispèk, gen kèk moun ki met deyò nan zòn nan, m pa konnen. Men lè l te mouri a, èske nou te panse yon bagay oubyen nou te sispèk yon bagay? Bon, wi nou te sispèk paske gen yon kouzen ki te di lè sè a mouri a, li te di ou menm, ou wè sa k pase w, w ap kriye pou fi a, pou sè w la, manman w ap pase pi mal toujou. Sè a te mouri avan l? Wi, sè a te mouri avan l. Li rale manchèt li, bay yon pye bwa, 3 kout manchèt. Li di w ap kriye pou sè w, ou kriye pou lanmò pa w, paske w ap pase pi mal toujou. Men li mouri, nou antere l, tonm kote n te antere l la la. Wi, anba tè m te mete l. Nou wè tonm nan anba tè, nou wè espas la, fòs la la. Fòs la la. Èske fòs lan te fouye non, aprè? Fòs la, non, nou pa t fouye l aprè. Sa vle di espas la toujou rete jan l te ye a? Wi. E poutan, men li avèk menm kò. Menm kò. Ke l te genyen. Men kòman w santi w la ke w rejwenn pitit gason w nan? Enben, m rejwenn li, m fè tout mouvman, yo di m pase kout tè. Yo di m pase kout tè, m pase kout tè. Sa vle di si Bondye ta bay opòtinite, kounye a li pral pale avè m. Jameson pa vle pale. L ap gade moun, dèfwa li souri e li manje nòmalman. Men moun ki pi pwòch li fè konnen lè li pale, li eksplike se chay li t ap bwote pou biznis sou fwontyè Karisal, komin Bèladè. Fenomèn zonbifikasyon an pa etranj ann Ayiti, puiske se plizyè fwa y ap eksplike gen anpil moun ki mouri, men ki pa mouri vrèman. Gen plizyè ka konsa ki rive nan plizyè lòt zòn nan peyi Dayiti. Sa ki etonan nan istwa a, se paske Jameson mouri nan dimanch a 3 zè nan aprè midi, disi 10 zè diswa menm dimanch sa a, kadav la gentan gate, moun pa ka rete nan kay la. Kouri antere li byen bonè nan lendi, fè tonm sou li, san tonm pa kraze, poutan, men Jameson, 9 mwa aprè li te fin antere, avèk menm kò a, menm vizaj la, fanmi an sètifye ke se li menm. Okontrè, lè Jameson wè papa l, li kriye. Èske gen yon moun ki byen plase pou eksplike fenomèn sila a? Centre à la Une ap byen kontan pou jwenn limyè sou fenomèn zonbifikasyon an ann Ayiti. Savanèt, Fragile Florence, Central à Une. Nou se.